Lizay tout moun, epi onè respè lasosyete nan lakou gratitid. Nou di gratitid a tout nouvo adèp ki abone nan lakou a, ki enskri nan lakou a. E nou ankouraje plis adèp toujou entegre lakou a pou nou kapab entansifye deba sou ki kote konpa a soti, kisa konpa a ye. Se youn nan egzèsis refleksyon ke n ap fè lan kad komemorasyon 70 lane konpa. Mereng se rasin konpa, daprè save Raoul Guillaume avèk Eddy Brissot. Nou chwazi kòm dezyèm kreyatè atistik nan kad komemorasyon konpa Raoul Guillaume. Men a chak fwa, n ap toujou envite yon lòt save, pa pou vin twoke kòn avèk Raoul Guillaume, men pou pote plis ekleraj sou koze konpa. Ki kote konpa a soti? Kisa ki rasin konpa a? Sou kontwovès sa a, jodi a, Raoul Guillaume ap fè yon rale ki se yon memwa ki rete, menm si l pa la, rete yon memwa vivan de peryòd mereng. L ap fè yon rale sou kote l soti e tout kowabitasyon ke l te genyen avèk plizyè lòt gran mizisyen. E Maestro Eddy Brissot, twonpetis, li pote grenn sèl pa li sou koze rasin konpa. Rankont sa a jounen jodi a pote anpil ekleraj sou kontwovès ki genyen sou ki kote konpa a soti. N ap raple nou ke Lakou Gratitid pa gen pretansyon vin pran lapawòl nan men save sa yo. N ap wè depi nou kòmanse nan tout edisyon nou yo, nou toujou rale de chèchè, de istoryen k ap reflechi deja sou kesyon sa yo. E se pou sa nou di gratitid a Raoul Guillaume, gratitid a Frantz Voltaire du Sidika ki soti plizyè dokimantè sou peryòd mereng. Nou di gratitid tou a Michel Soukar ki ekri yon liv sou Raoul Guillaume pou pèmèt nou konprann plis, fouye sou kesyon sa. Men patikilyèman Raoul Guillaume, li rete kanmenm sa nou ta rele yon òdinatè, yon computer de peryòd sa. Li rale Oxyde Jeanty, li bay de detay sou sa. E n ap wè gon inanimite sou Oxyde Jeanty, paske Eddy Brissot rale Oxyde Jeanty tou. Se gras a Raoul Guillaume, gras a dokimantè Sidika ki fè ke nou rete jwenn anpil tras de Isaël Saé, ki se yon grann figi, yon gran aktè lan peryòd mereng lan. E jounen jodi a, nou enpresyone lan yon kozri ant Eddy Brissot e jounalis pwofesyonèl Valerio Saint Louis, nou enpresyone wè kòman Eddy Brissot al trè lwen pou l esplike kòman merengue a se rasin konpa. Donk, lan vwayaj sa ke n ap fè a, n ap vizite plizyè gran konpozitè, gran chèchè, gran pasyone de la musique haïtienne. Nou vle ke gen de klarifikasyon ki pote sou kisa konpa a ye, kote l soti, ki orijin konpa a. Paske fò kontwovès sa nou rive klarifye l pou nouvèl jenerasyon k ap monte a. Alò n ap di nan edisyon sa a, n ap genyen Raoul Guillaume li menm k ap fè yon rale sou peryòd sa a. E aprè, n ap tande Eddy Brissot tou, nan rechèch pa l ke l fè, ki se yon rechèch trè trè elabore, l al trè lwen. N ap gen an background kòm mizik. nou chwazi youn nan klasik Raoul Guillaume yo, men plizyè vèsyon plizyè moun entèprete. N ap gen vèsyon Alix Amboise ki se Bouyon Amboise saksofonis. N ap gen vèsyon Raoul Denis Junior e Réginald Polycarpe. N ap gen vèsyon Pierre Hugo Chéry. E n ap fè yon ti parantèz avèk Eddy Brisseau sou travay rechèch ke l ap fè sou mizik. E n ap fini l avèk Vwazen Vwazin. Tankou n ap wè tout mwa jiyè a, n ap fè de ti rale sou kesyon orijin konpa a, men se pa nou menm k ap fè l. N ap envite chèchè sa yo. E Raoul Guillaume se youn ladan yo, premye ke n envite, nou kapab fè 3 edisyon sou li, men a chak fwa n envite Raoul Guillaume, n ap envite yon lòt. Menm jan nou pale nou ke nou kapab envite, pa kapab nou, men n ap envite kanmenm Jean Jean Pierre, ki se youn nan pasyone ki te enterese anpil lan kesyon kontwovès sou orijin konpa a, li te pote anpil kontribisyon tou lan kesyon sa a. Men n ap kòmanse avèk Raoul Guillaume e yon repons de Eddy Brisseau ki pote yon gwo ekleraj. E nou di nou bòn ekout. Bòn komemorasyon 70 lane konpa. Nan laverite, nan lisidite, nan refleksyon, men yon refleksyon konstriktiv ki pa gen okenn polemik ladan l. Yon refleksyon k ka pèmèt nou fouye plis pou n konprann plis. Je vis le frère Léon qui s'amena vers moi avec un saxophone alto. Il reprit l'alto et me confia le saxophone en me montrant la place des notes. Ceci constitue une première partie de ce grand bonheur que j'allais éprouver pour tout le reste de ma vie. Incroyable. Il y avait au sein de la fanfare aussi, Guy Durosier, qui jouait la clarinette à Saint-Louis-de-Gonzague. C'est là que je l'ai rencontré. C'est là que naquit notre amitié. Il y avait deux fanfares, la fanfare des casernes et la fanfare du Palais national. Et je peux te dire que la fanfare des casernes avait des musiciens beaucoup plus madrés que celle du Palais national. Aussi étrange que cela paraisse. Et les orchestres commençant à s'organiser et réclamant des musiciens sachant lire la musique, ne se tournaient plus vers les routiniers qui avaient leur mérite. Il y avait les troubadours qui avaient leur mérite, il y avait les trios à guitare qui avaient leur mérite, mais pour trouver un bon trompettiste, un bon saxophoniste, un bon tromboniste, il fallait quand même engager les services d'un musicien de la fanfare du palais, de la fanfare des casernes, eux-mêmes issus de la fanfare de l'école centrale arts et métiers, avec comme géniteur le grand Augustin Bruno. À cette époque, te gen de kay ki te katye jeneral non katye. Kay mwen an se te katye jeneral òkès sa ye, e katye jeneral mizisyen e de triyo. E Senmak, ou te gen la Maison Fleury, tout mizisyen ki al Senmak yo. Se kay Fleury yo desann. Guy Durosier gon jou l sòti, li di manman l l ap vini. Misye al kay Fleury Senmak, yo fè 3 mwa yo pa janm wè misye. A wè! Men, se Mak Lama ki reyisi voye bay nouvèl nan ri Montalè, nimewo 29 kote l te ye a, kote manman l te rete a. E Michel Desgrottes te konn ale frekante kay la. Sa se youn. Epi, ce qu'il y avait comme échange culturel, les musiciens, yo sòti Kiba, yo sòti République dominicaine, yo sòti, yo vin jwe isi. Par exemple, nous avions Bebo Valdés, un grand pianiste, ki vini jwe avèk òkès sa ye. Ke m poko fin detaye yo nèt, òkès sa ye. Nou te gen Bert Johnson, mizisyen nwa ameriken ekstraòdinè, dont les enregistrements existent toujours. Nou te gen l'orchestre Siboney ki vini ap fè yon nèg wè ki jan ou ye lè w bon. Parce que le système de répétition, ann tonbe sou li. Ou gon gwo òkès sou kont ou. Pa egzanp, li gen kat saksofòn, twa twonpèt. Ou gon premye saksofòn alto, yon dezyèm saksofòn tenò, yon twazyèm alto, yon katriyèm tenò, ou konn gon senkyèm bariton. Men fòk gon jou espesyal avèk dè patisyon pou ap ede fè antrene. Se pa le moman w ap fè repetisyon jeneral. Lè lendi ou di saksofòn yo vini, nou pral travay twa ou kat bagay. Tout nòt pike yo, tout nòt pwente, tout nòt ki kout yo, tout ti chapo, tout ti bagay ki gen pou nòt yo, pou tout moun fè l ansanm. Kòman ou kapab konsevwa ke m se yon premye saksofòn, ou se yon dezyèm saksofòn, w ap liye nòt pandan ke mwen menm m ap pike nòt? Non, fòk tout moun li kòm un seul homme. Donk, gon jou ke w genyen pou repetisyon liy saks la. On lòt jou genyen, ou gen repetisyon pou mesye anbouchi yo, mesye twonpèt yo. Epi on lòt jou, seksyon ritmik la, à un moindre degré, ou fè nèg pyanis la vin antrene avèk yo, epi aprann brek yo, tout kalite bagay. Epi, nan vandredi, tout moun reyini, repetisyon jeneral. Lè sa w kapab fè èv itil. Epi, le répertoire n'était pas le même. M pral di w kijan. Dans notre répertoire, nou te gen vals, nou te gen ti mereng lant yo, nou te gen mereng on ti jan pi ba yo, nou te gen mereng kanavalès, nou te gen mizik latino-amerikèn, nou te gen mizik amerikèn, nou te gen tango, nou te gen tout bagay. Non, non, se pa piblik la, m pral di w. Parlons de ce public. Kounye a, lè w ap pale de piblik la, w ap pale de piblik ayisyen. Men le public que nous avions, nou menm nan òkès sa ye, se yon piblik ki gen ayisyen, plis tout kolonn touris ki sòti de tous les coins du monde. Paske endistri touristik la an kanno. Donk, de tanzantan, youn konn vin mande w jwe yon tango, jwe pou mwen Tennessee Waltz, jwe tèl bagay. Wi, gen de foxtrot, fò gen de estanda. Begin the Beguine, I Can't Stop Loving You, The Gypsy, etsetera, etsetera. Donk, ou te oblije gen yon repètwa ki reponn a gou piblik miltikolò sa a ki te devan nou an, ki gen tout kalite gou. Epi, il y a des morceaux aussi ki konstitye yon sòt de tèm mizikal pou yon peyi. Pa egzanp, Choukoun se yon senbòl d'Ayiti, kankou Sibone se yon senbòl de Kiba, Alma Llanera se senbòl de Venezuela, ou genyen Estrellita del Sur se senbòl du Pérou, ainsi de suite. Tout mòso kle sa yo. Hein? El Condor Pasa. Wè. Wè, vwala, mèsi. Donk, tout bagay sa yo. Men il semble ke senbòl pa nou an, Choukoun, li pa pou nou ankò, li tounen Yellow Bird. Yellow Bird, parlons-en. On jou, m gade, m wè Harry Belafonte ki vin El Rancho. Ki lòt moun ki te vin El Rancho tou? Nana. Epi m wè dan Catherine Nana ap danse avèk Belafonte. Epi, bon. Dansez. Ap danse avèk Belafonte ki pa move tou kòm dansè. Epi gon moman li vin bò kot òkès la, alè li vin bò kot gwoup la. Le moman m fin jwe choukoun, li mande non mòso a. Nou ba l non mòso a. Li mande pou yo rejwe l pou li ankò. Nou rejwe l pou li. Epi, byen dè tan aprè, m vin resevwa yon patisyon, m wè k make Yellow Bird. M ap pede li patisyon an, m wè se choukoun. M tande disk gentan vann, bagay la e gon ekla ekstraòdinè, des milliers de disques ont été vendus sans droit d'auteur, sans rien. Alors que Choukoun est l'œuvre de Moléard Monton, qui écrit mélodie a, les paroles sont de Oswald Durand, ferblantier, entre parenthèses, qui poète et ferblantier, ki mete pawòl yo. N ap glise sou lòt bagay. Parlant de merengue haïtienne, au cours d'une sorte de table ronde, ou te gen mwen menm, votre serviteur, Ferrer Laguerre, Lina Maton Blanchet, et Antalcidas Murat, en examinant la merengue haïtienne, nou te detèmine ke gen twa jan de merengue haïtienne. Gen des merengues du groupe A, c'est la merengue instrumentale. Généralement, elle n'est pas chantée. C'est le cas de Dans tes bras, Adeline, 15 jours au Cap-Haïtien, La Dangereuse de Ludovic Lamothe, Maria d'Oxy Jeanty, e tout jan sa. Elle est lente. Elle est instrumentale et lente. Instrumentale et lente. Yo rele l pa ekstansyon, la meringue classique. Bon. Men mwen menm, nou toujou rele l meringue de salon. Li genyen yon sòt de senkòp nan mitan ki konn efreye nèg ki pa konn danse yo. Se ki vle di fò aprann danse l pou konnen l. Se kankou vals la tou, ou aprann danse l, ou konnen l. Meringue sa ensi ke vals la yo gen yon sò komen. Yo disparèt nan bal. Bon. Sesi, n a retounen sou sa. Gen yon dezyèm jan de meringue ki un petit peu plus accessible. Banm pa m 112, Yoyo, Angélico, Haïti de Marcel Sylvain, Haïti d'Othello Bayard. Non, pa Othello Bayard la, pa rele Haïti, li rele Souvenir d'Haïti. Moun toujou ap rele l Haïti, Haïti chérie. Non, se paske l kòmanse pa Haïti chérie, y ap pede pran kòmansman an pou tit la. Men se Souvenir d'Haïti. Donk, tout seri sa yo. Menm ti jan Manzè Rosa, bagay konsa, menm si l pa sot isi, men se toujou le menm tempo. Bon. Meringue sa tou, alò, du groupe B, m prèt m kriye ke l en voie de disparition, li lè pou mwen pwoteje l. Ceci fera l'objet d'une autre causerie, e m gen remèd pou sa. Wi. Alèkile gen yon twazyèm gwoup de meringue, qui est la meringue carnavalesque. Se li menm ke Oxyde montre e modèl la nan Zizipan. Se li menm ke m te ekri lè m te pran premye pri sou Channmas la. Te gen 35 konkiran, m sot premye. Ah wi, vive le carnaval, et cetera. Se li menm tou ke te gen yon ansanm yo te rele Ansanm Lagete, se li menm djaz de jèn konn ap pede jwe. Li se yon bagay ki emane de fòlklò nou an, epi ki, alò, siy an italyen ke yo mete pou li, se Allegro Furioso. Donk, ou konn sa non vle di? Yon ti parantèz pou di, poukisa se an italyen yo make? Non, se paske les signes musicaux, yo an italyen, Allegro Furioso a, se yon bagay don rit trepidan. Alò ke granpapa mwen, granpapa ayisyen, anfen, mesye lontan yo, yo te rele l demonte moulen. Ou kareman ap pwopoze des changements nan konpa dirèk. Ah, mais c'est sûr, c'est sûr. Ann serye. Ah oui, mais bon, kanmenm, m oblije aprann syans lan. M oblije aprann syans lan, epi se sa k ap pase nan tout domèn. E mwen gen petèt des médecins, des moun ki nan lòt pwofesyon, men yo toujou ap resikle, yo toujou ap pwopoze. E syans lan pa janm kanpe, se konsistan e avèk mizik lan, so, syans lan toujou ap evolye, si m ka di sa. Men nan rit konpa a, an nou di, e m te fè l nan prezantasyon an, à l'instar de mesye ki kreye rit konpa a, ou wè de mesye sa yo, n ap pale notaman Nemours e Weber Sicot, Nemours Jean-Baptiste, Weber Sicot, ke n ap salye nan moman sa a. Eben, e ou wè tou ke se enstriman a van, se liy van ke yo te kòmanse itilize, ki ba yo, ki pèmèt yo trase wout, e si w vle, e an anglè, blueprint konpa dirèk lan. Men ban m vini la, e pou petèt, paske sa trè enteresan sa w ap fè a la. Dayè, ou gen yon liv, m vle ou pale n de liv lan. Liv lan, ban m tou prezante nou lan. Liv lan, li devan m la, Ti Eddy au pays des rythmes. What is konpa? Eddy Brissot. Sa vle di ke la, ou reponn a kesyon sa, kisa konpa dirèk la ye? Mwen reponn kesyon sa syantifikman, paske te toujou gen yon falasi nan tout sosyete a, se kisa konpa ye. As a matter of fact, sa k te fè m vin a ide sa, se yon videyo ke m te gade sou YouTube, ke les ténors de la musique haïtienne te ladan l, Pè Ruth Bayer, et cetera, Raoul Guillaume, Boulo, tout moun. Epi yo te mande yo se kisa konpa ye, m twouve ke ennemi yo pa t ba yon syantifik definisyon. Yon repons syantifik, vrèman. Yon repons syantifik. Ou pa t satisfè? Non, men majorite moun ki eseye defini konpa, yo toujou ap fè de prezantasyon istorik. An fak, se twa bagay mwen, Valerio, m esplike nan liv la. Premyèman, gen yon falasi ki egziste pandan w ap di piti pim nan, tout moun eseye panse konpa se jan tanbou a bat. Avèk gong, nan mizik, nan mizik, senbal la se yon quintuplèt, vrèman, ki vrèman esans konpa dirèk la ki retounen nan konpa. Men, premye falasi ke nou bezwen konprann, ke konpa pa ka eksplike pa jis yon motif piti pim oubyen gong nan. Pa egzanp, si m di w tam pam, ou ka danse, pa gen tanbou, pa gen gong. So, dèfwa, sa se yon motif, se tankou nan yon lang. Pa egzanp, si ou vle defini yon lang pa yon mo, oubyen yon motif tanbou, ou pa ka defini konpa a yon motif. Sa se yon apwòch. Dezyèm apwòch la. Men se yon ritm kanmenm. Fò dakò avèk mwen, se yon ritm. Ritm nan baze sou de enstriman ki marye, ki pran yon ritmik. Non, non, sa se konponant ki asosye a ritm la. Ah wi. Sa se yon pseudo component. Pa egzanp, m gen dwa jwe yon lòt pseudo component, epi li konpa, se sa m rele nan dezyèm apwòch la, phonotypic manifestation. Se tankou ou menm, ou ta gen dwa, ou wè, ou sòti nan yon interracial fanmi. Pa egzanp, gon pseudo component ke m jwe, ou pa tande konpa per se menm jan a Nemours, men trè a la. Epi lè w ap tande konpa, paske konpa tou sòti nan mereng nou. Ok, m dakò. Sa konpa ye espesifikman. Alò, pale de mereng, mereng dominiken. Non, gon diferans ant mereng e merengue. Mwen di w mereng an fransè. Ok, trè byen. Ok, mereng se sa k te premye mizik nou. Kon se sa istwa nou. Ayisyen ki sòti nan diferan tribi an Afrik ki vini nan Espanyòla. Epi yo vini a mizik yo tou. Epi se yon metisaj de Endyen ou te deja la, Ayisyen mawon k al kache nan gwòt, melanje mizik la avèk Endyen yo. Kounye a la, tout konponant afriken sa yo, se sa k fè w tande Kongo, Petro, eksetera, melanje nan konpa, e plis afranchi yo ki te pli prè mastè yo, ap mimike mizik yo. Nou te gen Ewopeyen, diferan Ewopeyen, nou gen Espanyòl, diferan enfliyans. So, kounye a la, depi franko-ayisyen sa yo, yo di, ah bon, yo kòmanse al etidye mizik an Ewòp. So, lè yo soti, yo konprann notasyon ewopeyèn nan, epi yo di, ah, lè yo tounen espanyòl la, yo di, bon, kounye a la, se menm jan, se te menm epòk ke tout moun ap de dwa de lòm, Ameriken fèk pran endepandans, eksetera. So, mesye espanyòl la, yo kòmanse di, ah, nou p ap kite mesye franse yo ap di nou sa pou nou fè. Nou menm, nou pral kreye pwòp peyi pa nou, pwòp mizik nou, nan ka sa, se ka mizik, nou pral kreye pwòp mizik pa nou. So, sa mesye yo fè, lè yo fin konprann konsèp mizik ewopeyèn nan, yo pran konsèp afriken an, ki sa yo rele yon kentole, yo foure anndan mizik la. So, depi lè sa a, mizik nou a lepòk sa, se te mereng la. Nou pa pale de merengue. Petèt m ap pale avè w de merengue. Merengue a, m ap pran yon ti jan non egzistan dans le terme que se te yon sèl il, se te menm mizik la k ap jwe nan il la, sou il la. So, menm franko-ayisyen sa yo, se pandan gè revolisyonè, gè de lendepandans, gen yon gwoup ki ale New Orleans, gen yon gwoup ki ale Kiba, de ce fait, yo mennen kentole sa, se menm kentole sa ki enfliyanse djaz salsa. Sètadi, nan pwochen liv mwen ke m pral pwouve ke tout mizik nan pwoksimite Ayiti, mereng nou enfliyanse yo. So, se yon diskisyon ki la lontan. So, Oksidanti, ki petèt yon lòt jenerasyon apre k al etidye an Ewòp tou, ki vini avèk menm konsèp la, li di, ah, depi 1882, mizik pa nou, se mereng lan, ki karakterize pa sa yo rele yon quintuplet, se foto sa m mete nan liv la. Quintuplet, sa Quintuplet la, men quintuplet la, se yon gwoup de 5 nòt. Oh, se yon gwoup de 5 nòt. Men gwoup de 5 nòt la, se tankou yon branch d'ADN. Men non yon branch d'ADN dans ce cas. Ou vle di baz. Se baz mereng lan, se sa k pral vin konpa. E se yon estrikti, jan l ekri a, li ineran nan mizik ayisyèn nan. Konsepsyon kentole a egziste nan mizik fransèz la, men se yon bagay ki konvansyonèl. Sètadi, yo konnen ke li pa vo 1 tan, li vo 1 tan 1 ka, sa depan de matematikman ki nòt ki ladan l. Pa konvansyon, yo aksepte l, yo fè sa anpil nan mizik ewopeyèn nan. Men sa, nan mizik ayisyèn nan, kentole a, se yon bagay ki tènè, ki vin yon binè, kèlkeswa figi de nòt ki ranplase kout e long yo, l ap toujou yon nonb pè. So, diskisyon an kontinye jiska Oksidanti 1882. Oksidanti di, mizik nou, se mereng ki karakterize pa estrikti ritmik sa, quintuplet, paske nou pral kòmanse vwayaje pou nou kòmanse montre ki sa Ayiti ye. So, diskisyon sa tèlman vivid. Oksidanti, se te maestro Palè Nasyonal, e Théramène, se te maestro Kazèn Desalin. Diskisyon sa tèlman batay, prezidan nou Alexis, paske Oksidanti te vle estrikti ritmik sa pou prezante ki sa, ki mizik ayisyèn nan, mereng la a lepòk. Mereng la. Tout suit, m pral di w egzakteman sa konpa ye. So, prezidan nou Alexis oblije fè yon solfejis ameriken rantre an Ayiti pou met o la nan de nèg yo. Paske Oksi Janti ke m aksepte, mwen se yon pwoponant teyori Oksi Janti a. Se sa k fè m ekri liv sa. Ou santi ou anbrase l. Because it's correct. Ou aksepte teyori misye. No, it's correct. Because it's correct. Misye pi kòrèk ke Théramène. So kounye a la, prezidan Nour Alexis fè yon sòlfejis rantre an Ayiti ki rele Ford Dabney. Epi lè misye rive, ou konnen, an franko ayisyen yo te gentan pote mizik lan Kiba, pote mizik lan Ozetazini, e lè sòlfejis ameriken an rantre, epi l di, o, apa se nèg sa yo ki fè mizik sa, m panse se Kiba l sòti. Epi lè misye tounen Ozetazini, epi misye kòmanse avèk sa k pral vin djaz la. Misye te konn jwe ragtime alepòk. Epi si nou tande Ho Devil ki pibliye an 1908, epi w ap santi tout konponant konpa yo. So, in short, An nou ale vit paske Ford Dabney, Ford Dabney and the Ford Dabney, D-A-B-N-Y. Prezidan Nour Alexis, si nou Google li, si nou ale nan Wikipedia, n ap wè egzakteman lè l achte tikè l, lè yo te komisyone li vin Ayiti. M gen enpresyon yo peye l 5000 dola pou djòb sa. Tout sa ekri, tout sa dokimante. Lè misye tounen, li ekri yon mizik ki rele Oh Devil. Nan Oh Devil, w ap tande tout konponan, w ap tande quintuplèt la, ki, as a matter of fact, se sa konpa ye. Konpa a, se Donk ou menm konpa soti de mereng lan. Konpa defini de mizik, apati de mizik ke mesye sa a te fè, se sa ou vle di la? Non, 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 non. Misye vin met o la, men sa ou vle konprann. Quintuplèt la, se li menm ki esans mereng lan, epi se li menm ki pral vin esans konpa. Ok. So, Oksi Janti nan diskisyon avèk Théramène. Wi, trè byen. Se ki fòm yo vle quintuplèt la pran. Lefèt ke nan konsepsyon ewopeyèn nan, gen yon quintuplèt tou, men se yon bagay konvansyonèl. Se yon bagay ke y aksepte, ki pa ta sipoze vo en tan, li vo en tan yon ka, y aksepte l. An deyò de konsèp sa, mesye franko-ayisyen yo, Oksi Janti, mwen menm ki vini aprè, mwen di, quintuplèt pa nou an, baze sou kata afriken an, se yon bagay tènè ki vin binè, se li menm ki esans mizik nou. So, m se yon pwoponent. So, kounye a la nan diskisyon sa, prezidan Nour Alexis fè yon sòlfejis vini an Ayiti, epi konsa misye tou vòlè enfliyans lan l al mete l nan djaz. So, alò pou m summarize, Quintuplèt la, se esans mereng lan, ki yon gwoup de 5 nòt, sètadi se kòm yon branch d'ADN, men ki gen 4 nikleyotid. Men sa se ta 5 nikleyotid, men nan le ka se 5 nòt. Gen 5 nòt, 2 nòt kout, 3 nòt long, k ap pote emphasis sou nòt long yo ki fè konpa. Pa egzanp, si w tande tout mizik nan mereng yo, w ap wè 5 nòt yo, epi nòt kout yo plase an dezyèm e katriyèm pozisyon. Pa egzanp, an Dayane, pa po do di da, pa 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 dan dan. Sa se yon mereng. Ò, Belafonte vòlè yon mizik ayisyèn ki rele, li rele l Yellow Bird, se choukoun. Lè n fè fa ta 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 te, fa ta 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 te. Sa se mereng lan, sa se quintuplèt la. Kounye a la, nan Des Jeunes, nan liv la, se sa k fè m rele Des Jeunes, un orchestre de transition. Nan quintuplèt Des Jeunes nan, ou kòmanse wè konponent mereng lan k ap chanje ki pral vin konpa. Sètadi nan Ibo des Jeunes yo, nan Kongo des Jeunes yo, ou kòmanse wè yon shift. Sètadi nòt kout yo nan mereng lan te plase an dezyèm e katriyèm pozisyon, kounye a nòt kout yo kòmanse plase an premyè e senkyèm pozisyon, e se sa tout konpa a. Konpa a se yon refigirasyon de quintuplèt la, oubyen de kentole ayisyen an, ki kote nòt kout yo, as opposed de mereng lan ki te konn plase an dezyèm e katriyèm pozisyon, li plase ant premyè e senkyèm pozisyon. Yon egzanp pou m fini, se Tabou Combo lè l fè pada pa pa pada. That's in itself represent the emphasis of what konpa is. Konpa is not, moun yo ap chèche konpa a nan enstriman k ap, epi se la, paske konpa gen dwa nan twonpèt. maison de la rue des Pucelles vivait une charmante fille qui chaque matin était à sa fenêtre, regardant les passants. Elle était si jolie et si bien bâtie, avec un regard si candide, que sans le savoir, elle conquit le cœur de son voisin. Et c'était chaque soir une sérénade. Je chante pour toi, belle voisine. Sans ton amour, mon cœur restera malade. Réponds-moi, je t'en prie. Chaque matin, il lui disait en soupirant : Comment vas-tu, belle voisine ? Elle lui répondait alors en souriant : Ça va très bien, voisin. Après quelque temps naquit un grand amour. Ce ne fut plus voisin, voisine, car l'on entendit : Comment vas-tu, maman ? Ça va très bien, chéri. Et puis un beau jour, ce fut ding ding dong à la paroisse toute proche, ce qui prouve bien que le bon voisinage mène jusqu'au mariage.